N al fout tire moun nou mawon Sendomeng, konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede, poze. Dyèl Fantom ak Izolan. Nou konnen Izolan a Fantom se 2 frè ki te nan barikad. Ebyen jounen jodi a nèg sa yo nan yon gwo bif, m panse menm lanmò ka genyen nan bif sa. E pran son w pran ton w gade tout videyo a, w ap tande vwa Izolan k ap pale a Fantom kote l ap di Fantom fè anpil krim, l al mawon Sendomeng epi sa k pi dwòl la Ayiti s on peyi ki pa fasil vre, Izolan fè konnen Fantom fè konbyen mwa ap touche chèk mò nan men Majistra Youri Chevry. Pran san w pran tan w tande videyo a nan finisman epi wa di m sa w panse. N al fout tire moun nou mawon Sendomeng, konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede, poze tèt ou kesyon menn. M ap ede tout moun sa yo, m ede tout moun sa yo nan yon peyi, m ap peye kay pou moun, m ap fè yon pakèt bagay pou moun, m al nan foutbòl, m fè yon pakèt bagay. M ap ede lapolis, m ap bay lapolis motosiklèt, m fè dòtwa pou lapolis, m ap fè tout travay sa yo. Atò pou nèg barikad ki t ale viv ansanm avè m, m pa ta ka fè anyen pou. Poze tèt nou kesyon menn. Egri, fistre, gwo kè n pa vle moun, sa paske m grandi avè nou. Nou pa kolabore ansanm avè m, kisa pou m fè? Pou m te kriye? Akoz de nou menm, m pa janm ka di non m reyisi. Paske si m di reyisi, yo wè nèg mwen grandi yo pa reyisi, sa parèt mal. Men kounye a pa gen kaka konsa. M sòti tèt mwen, m travay, m met grenn nan mouda m. Afè tchoul boujwa ap di a, bon oke m fè tchoul boujwa. Pito m fè tchoul boujwa olye m pa fè tchoul bandi, olye m pa fè tchoul gang. M konn manje nan kòb gang avè w, kòb kidnapin avè w, m konn nan bagay sa ansanm avè w. Ou frekan anpil menn. Iska Site Solèy mon konpò, lè w konn ap pran kòb nan men l, m konn la. Ou frekan anpil menn. M poze kò m nan ti kwen m, m ap travay. M pa janm dòmi non menn. M ap travay, m mennen vi m menn. Pou m mennen ti vi pezib mwen menn. M ap degaje m gen bil pitit mwen lekòl. Pitit mwen nan lekòl. E nan lekòl prive l ye Etazini wi. O o, sa misye ap di la? Ane lekòl pitit mwen plis ke 15 mil dola ameriken pa ane. Plis bil kay, plis tout bil nan mouda m wi. Kounye a w menm ou kokorat ou chita w ap bwè tafya, fè kaka, fè radòt, fè moun konnen, fè moun sesi, fè moun se lòt, bon w ap vann tèt ou pou wil. Moun ki wil e ri yo ri wi. Kòm e rap w ap fè. Ozetazini ou pa wè, lè yon rapè balanse yon rapè parèy li, ou tou fini, karyè w tou fini wi. Ou pa wè sa k rive 6 9, yo pran l pou snitch. Ou menm e pi gwo snitch ou ye. Ou menm w ap bay manti sou moun ankò wi. Ou p ap menm pale verite non. Epi moun, ti kokorat parèy ou ap di w wil, wil nan kisa w wil lan? E patnè, e men mwen mwen e blag w ap bay, w ap di konsa ou pèmèt ou di lòt jou, ou pa fè w leve men sou men. Gen lò blag, ay, de Izolan ap pale la wi, leve men sou kiyès, men menm wi. Monchè, ou gèlè fou, ou gèlè fou, ou gèlè bliye kiyès. Yo patnè, m saj, m toujou ret saj menn. Trè saj, men w konn sa. Ou konn sa, ou konn nèg sa sa l ka fè li menm. Ou nèg mèt rale zam sou mwen men m ap goumen avè l. M pa bezwen di w pou ou menm. M t ap dechire w. Frekan anpil menn. Al fout retire manman w, frè w yo anba nan ri Nikola. Sorry si m di sa men m pa ta sipoze repete sa pou moun yo tande men. E mwen menm lè m ap di l la e pa kòmsi m ap blaze moun yo, li fè mal. Moun y ap viv nan kras anba a, bal ap tire sou yo, malere yo kouche anba an bal. E pa vle yo pa vle kite l. Yo pa gen pyès kote pou yo ale menn. Fon jan al retire yo anba a. Al regle pwoblèm fanmi w. Ok al regle pwoblèm fanmi w menn. E sa pou fè. Kyè de fanmi w. Ou chaje pitit. Ou pap peye lekòl pou youn. Ou pap fè anyen pou youn. Ou pap regle anyen pou moun. Ou pap regle yon mèrd ke mande moun. Ki travay ou fè m tande w ap di w gen kòb. Ki travay ou fè ke mande moun. Ki travay? Ki studio? Studio nan Sendomeng yo ba w kòb? Mizik ou fè yo ba w kòb pou viv? Yo ka peye bil kay ou? Kisa ou fè pou ou? Pa al fout chache bagay ou fè. Pa al fout pran studio sa fèmen l. Al chache travay pou fèmen l. Si se 2 kès dlo pat mete devan devan kote w la pou vann kès dlo, al vann kès dlo tande men pou chache lajan pou met nan pòch ou pou tekè fanmi w ok se konsèy sa m ba ou sispann nan mouda m menn tout jounen w nan mouda m ou nan mouda m ou nan mouda m sispann nan mouda m menn yo m pa m pa m pa m pa fè biznis avè w yo m te eseye fè biznis avè w pou m te sipòte w ou voye kaka m mete w nan kwen. W ap ranse. Ou pa moute sou entènèt la pou di Izolan te ba w kontra Sendomeng 6000 dola chak 3 mwa. Ou pa al di sa sou entènèt la, m te ba ou l. E lè m t ap ba ou l la, m te rele, m te rele, m te rele, kòman patnè a rele? Patnè ki gen, ki babè, ou t ap mache di babè pou ou li a. Gad ki foli w genyen. Oke? M te avèk ti kòk ki te la. Nèg yo te la wi lè m t ap fè, lè m te ba w kontra. Apre sa w moute sou entènèt, w al derespekte paryaj fanm mwen. W ap di tenten, w ap di bagay, m fout kanpe kontra menn. Kisa w te ka itil? W pa t ka itil anyen. E se mwen menm ki t al fè l paske m te al pale pou m te di e patnè m ou ye, ou grandi avè m, e frè m ou ye, m vle w fè kòb. Men w pa menm vle fè kòb pou tèt ou menm, w ap vin, kounye a w ap vin ranse, w ap vin di tchoul boujwa. Nan kisa m tchoul boujwa? On boujwa m ye menn, nan lespri on boujwa m ye wi menn. Epi m toujou di nou sa, bann kokorat. E kote n soti ak fè n panse konsa? Boujwa pa yon. Boujwa pa yon ras, boujwa se yon klas. Se travay ou travay w al nan klas la. Jodi a la mwen menm m ap travay, m gen dwa pa ka al nan klas boujwa, men m ap travay pou pitit mwen oubyen pitit pitit mwen vin boujwa tou. Frekan. Epi m boujwa nan mantalite. Jan m ap viv la la, m ap viv byen menn. M ap viv byen menn. M ap viv byen, m ap viv byen, byen, byen menn. San strès. M pa gen dout moun sou kè m menn. Tout sa moun ap di nan djòl yo radote, y ap radote. M poko janm fè anyen k mal nan vi m. M gen konsyans, ak konsyans mwen m ap viv. M ap ranse menn, ranse. M bay, m te toujou bay geto respè, m te toujou nan geto, m bay tout geto respè menn. Pa gen nèg nan geto tout, yo te konn peye m pou m vin jwe lè m vin jwe nan geto. Nòmalman kounye a m vin fè yon chwa, m vin yon lòt kouch sosyal. Gon, m vin gen liy politik tou, gen de bagay m pa ka fè, m pa ka desann nan geto a, depi m desann nan geto. Gade yon egzanp ki te fèt. M t al nan geto a, Tony Mix t ale, valè atis k al jwe nan geto a. Valè atis k al jwe nan geto, Nu Look al jwe, hein, Enposib al jwe. Al gade, tout pawòl yo di se Izolan. E kòmsi moun ki t al jwe pa t anyen. Men le jou mwen menm m te pase nan geto a, tout moun lage nan mouda Izolan. Tout moun lage nan mouda Izolan. E pou di, e pou poze tèt ou kesyon poukisa yo lage nan mouda Izolan pandan tout moun sa yo t al jwe. Paske moun yo pa wè m menm jan a tout moun sa yo. Dezyèm bagay ki yon pwoblèm an, ki gen pi gwo pwoblèm an Ayiti, depi w reyisi yo mal wè w. Paske 90 pousan moun pa reyisi an Ayiti. 10 pousan ki reyisi an, pa gen moun ki kwè moun sa ka reyisi vre. Se yon pwoblèm, se ènmi l li ye. Oubyen se moun sa k fè l pa ka reyisi. Pandan se tan nou te la, nou t ap fè barikad, ou pa t pran barikad pou anyen. W ap vin pran pòz ou se k barikad. Nan kisa ou k barikad la? Konbyen kanaval barikad ou fè? Ou toujou ap vin pale kaka. Konbyen kanaval barikad ou fè? Lè kanaval barikad ap fèt, ou toujou la ou vini. Konbyen kanaval barikad ou fè? A ki tit kanaval barikad ou vin deja? W ap vin pran moun daso, ou toujou bezwen pèt sou entènèt la, w se wo, w se lòt bò, w se lòt bò. Patnè papa, m pare papa. Nenpòt lè w pare a, m pare frè m. Yo, apre sa, m pa nan kaka sa. Frè, sesi, ou pa frè m, ou pa pitit manman m, ou pa pitit papa m, ou pa frè m, m pa konn anyen de ou, m pa bezwen janm nan pale ansanm avè w. E m te mèt mouri, pa vin nan antèman m. E si w mouri tou, m p ap vin nan antèman w. Paske w frekan, sa w ap fè a djòl ou, ou konnen. Sa w bezwen fè sou entènèt la, ou konnen. Ou wè ki tapajè kokorat dèyè do, ki pa menm ka rele dèyè yo menm. Ok? Lè m ap pale de tapajè kokorat, se pa de nèg m konnen non. Pa menm wè ekip nèg ki di tèt yo tapajè, m pa t janm konnen yo. M pa konn kote yo sòti nan zòn nan. M pa konn kote yo sòti. M pa konnen yo, m pa t konn kote yo, m pa konnen yo menm. Se yo menm ki pran, kounye a ap fè pawòl, met pawòl nan djòl ou epi nou ap vin radote. Sou kiyès w ap radote a? Sou Izolan wi menn. Sou Izolan wi menn. Izolan wi menn. W ap vin radote sou mwen menn. M konn tou m gen pwoblèm kay pou m peye. M konn gen pwoblèm, m konn gen pwoblèm kay mwen pou m peye. Ou menm lè w gen pwoblèm kay ou, m desann, m vin jwenn ou. W ap koupe, w ap mòde dwèt k ap met manje nan bouch ou. Bon, si w ka fè Youri sa w te fè l la devan Jovenel, devan Jovenel, poutèt on milyon goud yo te ba w pou sòti on cha, ou t al kanpe sou on tèt cha pou di mete yo nan prizon, devan Jovenel ou te di sa, gen bagay ou p ap fè? Epi w ap pale kaka. Di m ki prezidan k moute la w pa pran kòb nan men l. Monchè, sou entènèt la pou m al avè w wi menn. Di m ki prezidan k moute ou pa pran kòb nan men l ou menm, visye. Di m ki prezidan k moute. Mateli, ou te nan, ou te nan Mateli. Jovenel, ou nan Jovenel. Mèt Seyan, tout jounen w ap pran chèk nan men Mèt Seyan. Tout jounen Mèt Seyan ap ba w kòb. Lè Jovenel ap fè moun mawon, ou di Jovenel fè yo mawon menm. Pandan Seyan ou t ap rele Seyan papa. Di m ki pouvwa k moute w pa ladan l ou p ap pran kòb. Sou Youri, ou betize Youri, ou fè tout bagay sou Youri, ou fè 4 an w ap touche yon chèk nan lameri. Chèk mò. Voye foto chèk la ba ou. Papa visye. Bijou sa k tiye m nan. Misye kanpe, ou kanpe sou entènèt w ap di m pa konn viv ak mwen ki pa konn viv ak moun nan. Mwen ki pa konn viv ak moun nan. Ti Jak ki dèyè do. M pa t fè l pou Ti Jak, MNM e frè m. Bòbò e te manman nou tout. Bon ou menm ou te konn al dòmi kay Bòbò. Wè Bòbò ap fè manje pou ou. Mwen sa poko janm rive m. Manman Ti Jak, manman MNM. Ti Jak mache avè w, MNM mache avè m. Ti Jak se tapajè, MNM se zoublòd. Pa gen diferans ant tapajè e zoublòd. M pa gen pwoblèm sa yo. Pwoblèm sa yo pa janm rive sou mwen. Nèg pa m toujou alèz avè w ke tout lòt nèg barikad. Paske yo toujou panse zoublòd tapajè se menm bagay. Hein? Kounye a gade mwen menm w ap di ki pa konn viv ak moun. Kòman m pa konn viv ak moun nan men? Manman MNM mouri, m wè moun y ap pale de bay antèman. Premye sa m fè, manman Ti Jak, manman MNM di m m ap peye antèman. M peye antèman. Paske w konnen se mwen ki peye antèman. Ou pa vin ni nan veye, ni antèman. Si Ti Jak gen lespri, oubyen malere a gen dwa gen pwoblèm, l asepte soufri l, l asepte bouche nen l, li mache dèyè w monchè. On nèg konsa m t ap mache dèyè l pou manman m mouri. Manman m mouri. Nèg sa nèg ki ka tiye moun pou ou, nèg ka fè tout bagay pou ou. Manman l mouri, e kay manman l ou konn vin dòmi, manman konn leve ap fè manje pou ou. Jodi a li manman l mouri, dèske ou pa gen kòb la pou bay, pou sipòte nan antèman. Paske w tande se mwen menm ki peye antèman. Ou pa menm met pye w nan antèman. Kounye a w ap di m pa konn viv ak moun. Mwen menm ki pa konn viv ak moun nan. Gad antouraj mwen pou w wè non. Ou di m pa konn viv ak moun. Tout nèg k avè m, tout sa m wè m fè nèg la wè yo. Fè tout nèg vwayaje. Ki nèg ou menm ou fè sa yo? Ki kote ki sa? Di m ki nèg avè w peye kay pou yo, moun lakay ou peye kay pou yo. Kiyès ou fè sa pou yo menm? Kounye a w ap poze kesyon tèt ou w ap di m pa konn viv ak moun. M pa konn viv ak moun. M konn vin wè w Sendomeng, m konn Sendomeng, m konn wè w m al nan klèb ansanm avè w. Men lè m gade m wè w gon tanperaman patnè, tanperaman sa pa tanperaman m, ou rive nan klèb la ou poko menm gon kèp kleren, ou sou goumen, moun ap gade w mal, sesi ap gade w mal. Men e pa sa m ap chache menn. Bagay sa yo m pase yo deja menn. Jounen jodi a m gran men, m gen pitit mwen menm. M gen pitit fi menm, m gen pitit m renmen anpil, m gen pitit mwen m renmen anpil, m ta renmen l grandi byen, m ta. Ou menm ki te pran tan, ki te pran san ou pou te gade videyo sa e pou te tande sa k t ap di yo, di m nan yon kòmantè kisa w panse epi pa bliye pataje l bay plizyè moun pou yo kapab tande l epi pa bliye abòne avèk chanèl Plezi Enfo a pou ka jwenn plis detay sou sa k ap pase yo. Mèsi, babay, a la pwochèn.